w al se lòt bò. Epi fè m konprann ou tande. Kòman w ye? Valeria, m pa renmen sa w fè a non. Kisa m fè? Imajine w, wè avan m ka di l. Pou yon timoun andeyò, li vin anndan, li pa vle moun touche l, li moun fè kè, m pa ka tolere moun sa yo. Timoun andeyò sa yo, moun pou mwen pa vye moun. Pa moun pou mwen ban mwen menn. Sa k pase? Li pa ban m anyen, m pa fè anyen. Depi lè w vin a fanm nan, ou wè yon fanm bwa ou vini. Fanm bwa, li vin ye, li fè konsa. Oh, poukisa? M konprann. Pa ka di l konsa monchè. Kisa w vle m fè? W vle m chanje l pou ou? Si w ap chanje l pou mwen, pa gen pwoblèm. Men ou wè m pa ka vire a ti bagay, oh, ti fanm bwa sa. M pap vini non mwen menm paske w pa gen kòb pou peye m. Cheri, m pap vini a kiyès? Mwen menm wi. M pap vini mwen menm, m ap pote yon lòt, m ap chache lòt moun pou ou, ke chwa kite m mwen jodi a. Aprè m pote yon moun ou di l pa bon. E pou l pa, men lè w pot lòt moun nan, oh, bon moun nan pa bon m ap peye w. Oh oh, ou pou m bagay kanmenm? Egare m ye. M pa di w egare, m pa mande pou tout sa, pou m bagay kanmenm non. Cheri m pa egare. Cheri m di w. Ban m yon ti kòb wi cheri, nou pa ka nan kont. Nou pa ka fè kont. Ban m yon bagay kanmenm. Bebe m pa gen anyen. Ban m gen anyen? Pran m non, mèt mwen. Kote m pral avè w? Di m non, w ap ban m yon bagay chouchou. Kwè m di w lè w vin a m. M pa bezwen nan pwoblèm avè w men jis ban m yon bagay. M ap pote yon bagay resan resan pou ou. Sa ta menm ba w? Yon ti kòb. Pa gen. Ou pa gen kòb? Ok, m ale wi. Ki w ap pot moun nan mwen? Lè kòb ou prè. Pa bezwen di m ka w. Wi. Bonswa wi patnè. Salut. Silvouplè kot Milova m te vin la relel mwen silvouplè. Milova? Sa Milova ye zanmi w oubyen fanmi w m pa konnen. Poukisa kesyon sa yo? Oh oh. An kòmsi w sot lakay ou vin bat mwen la lakay mwen? M pa vin bat ou, m di w rele yon moun pou mwen e lè sa w te gen foli fouye m pou w mande m ki o sa Milova ye. Milova pa gen ti frè. Milova pa gen ti kouzen ki ret tou pre l la. E ou pa menm konn kay kote kote l rete. Sa w vin fè la ou menm? Kòman sa m vin fè la? Idantifye w menn, kisa w ye? Ou mèt di Milova Alen k ap mande pou li. Alen? Wi. Monchè, ban m di w, sa w vini pou fè a, di m li egzakteman. Sa pou fè Milova. Se mwen menm ki reprezante gran sè w la ki responsab li. M di w, Milova, m di w rele yon moun pou mwen wi, ou chita la w ap fè m pale wi, di m ki sesi, ki sela, bon. Anben, oke, ou kòmanse rele Milova, ou mèt rele l wi. Kisa w ye pou Milova menm? E te m di w, lè, alepòk lè m te konn vin la, m pa t konn wè w la. Bagay lontan sa, kounya la ou ki gadyen lakou sa. Yo, gwo jenn gason tankou w lage w nan zo, ou lage w nan zo kiki, ou pa pè pou yo pa mare w menn? Kòman m lage kò m nan zo kiki an? Yo pale sa w konnen tande papa. M di w rele Milova mwen ou la w chita ap fè m mal a moral ou wè m lage kò m nan zo kiki m dis m dat. Milova! Yo, ou fè twòp bri la tande menn. Yo, demaske w nan baryè a la menn. Oh oh! Papa, tounen pou ou tande papa. Se la e kay papa w, wa vin dèyè Milova. Oh oh fè jeyan la pou wap vin ouvè kò w. Mesye tifi sa pèdi wi. Gade nonm gen tap tcheke l. Hey! Bagay sa. Mesye, fanm sa tèlman dous. Kèt. Anfòm cheri! Ah, m poze m la cheri, ou sot banm tout afè m la. Konnen konsa m ye. M santi m nan po m la doudou. Sou cheri, motè avyon. Konsa m fèl cheri m te di w wap jwenn bagay. Non m renmen sa, m renmen sa. Valeria pa janm. Sa w vin fè la Milova? Sa m vin fè la? Sa w fè la? Donk ou wè m ka Valeria se pa anyen. Milova sa w vin fè la? Pou kapòt. Kot pa manyen m. Sa w fè la? Sa w vin fè la Milova? Kòman sa m vin fè la? Valeria! Sa w vin fè la? Milova, sa w vin fè la? Epi kòman w fè antre? Sa m wè la? Kisa w wè? Valeria, sa m wè la? Kisa w wè? Kisa w wè? Milova, e. Ou wè Blackfish avè m nan chanm nan, sa k genyen? Po kapòt, wa sèvyèt. An! E konsa w te ye lè w t ap fè je w chèch? Ah bon! Poukisa tout detay sa la? Kèt, Valeria. Dayè, ou pa gen ni dwa pou antre anndan lakay mwen san frape. San pèmisyon, ou pa gen kle, ou pa t peye kay avè m. Ah bon? M konnen se dèyè lajan w te ye vre. Kòman l te ye? Ou chanje tout bagay yo, pa vre? Epi sa k gen? E konsa w ap pran lajan Rosie yo pot bay Valeria manje, pa vre? Milova sa w wè a e pa sa. Kisa m wè e pa sa? Valeria chita. Gade cheri, wè mwen menm m pa bay moun dwa vin fè bri anndan kay mwen. Se bagay ke m pi rayi moun estera. An Valeria ban m di w yon pawòl. Ou fè m kite lekòl. M fè w kite lekòl? Ou fè m derespekte Rosie. Mwen fè w kite lekòl? Sa m t sipoze fè? Ou wè l damou mari sè w. Fò w di l vre ou se yon ti penbèch. M pa t mande w pou damou mari sè w. Menm se biznis ou m ap jere, m te di w se biznis ke m genyen. Sa se biznis li ye? Ou pa konn si se yon biznis li ye, m te di w m pa madan okenn moun ke madan lajan. Otomatikman nèg la ban m lajan te mèt te, depi li pa papa m, li pa frè m, m ap Valeria. M te di w sa. Valeria, konsa se pou detwi lavi m. Detwi lavi m kòman nan kisa? Wi. Kounya pou paran w. M pa t pale avè w, m te gentan di w konsa ke se madan lajan ke m ye, m pa madan okenn nèg. Ban m eksplike w yon bagay. Tankou ou menm Valeria, sa vle di son mal yo fè w? Yo kòman la? Sa ou wè m manke pitit? Milova ban m di sa m te vin fè la, ban m di sa m te vin fè la Milova. M pa pale ansanm avè w. Okontrè paske m pa dwe w eksplikasyon. Biznis pa w, biznis pa w m fin lekòl deja mwen menm. Ou fè m, ou fin lekòl, ou fin lekòl ki bò? Sa w te konprann? Ah ah, e sa w panse? Ou fè m ap derespekte w. Ou menm ki mete pou m ap se. Ou te vin di m ke w renmen l, m te gentan pale w sou a make sure ke ou pran l m ap pran l mwen menm. Vye kabann ou te gen la, vye kabann ou te gen la, ou te konn mete m chita sou li pou fè pou voye m al se Julie pou te ka jwenn lajan wi. Vye kabann sa, wi, ou te voye m fè chemen pou ou. Apa li, apa li cheri. Lajan Rosie yo ap pote bay Valeria pou l fè kisa? Milova se pa lajan pou l achte perik, se pa lajan bay Rosie, Milova, ou konnen, ou pap depale. Ou konnen Rosie t ap plede vin, w ap fè m depale, tande. Ou konnen Valeria? Gade, gade, nou fè tout bagay la. Nou mache, nou ale. Ou konn Valeria? Kijan nou zanmi sa yo? Kijan nou bagay sa yo? Nou deyò. Ou konnen m fidèl, ou konnen m fidèl. Ou konnen m fidèl. Ou wè sa pa mwen pou sa tande Valeria. Sa pap janm rive pou sa. Wè mwen menm m ap pote Rosie plent pou ou. E sa pa, ou wè sa k pase la m ap di ou. Sa sa w wè, pa sa w wè. Ti koze piti, ti rat, ou gen foli jalouzi? Ba yo mare nan men m la cheri. Oh cheri, ba yo mare nan men m la. Eh Valeria, èske w, tande, tande, m pa gen, cheri, wè, cheri, ban m di w, wè. Ou pa t gen anyen nan bous lan? Non, epi sa w te vin fè la? Tande, tande. Wè, ou gentan pran tout afè. Eh, Valeria, wè nan kisa w lage m, Valeria? Milova! Milova! Gade, wè! Milova, sa w genyen? Lage m! Cheri, sa w genyen? M ap pale avè w, ou pa menm vle tande m. Sa w wè a, e pa sa non. Sa k pase l la? M ap pale avè w, tande m. M ap pale avè w, tande m cheri. W ap kouri ale, ki kote w pral la? Lakay mwen m prale? E nan lari a m rete oswa kay Valeria? M pa ka kite w nan kay la pou kont ou. E vre? Ou konprann? M pa ka kite w kite m. Sa fèk tonbe. E mwen ki te mennen w kay Valeria, m pa ka ale kite w. Gad jan misye dwòl. Ou konn sa m ta fè kay Valeria? M ta pale avèk li pou l pa tounen lakay. Ou konnen chak lè l vin lakay la, Rosie ap plede pale. E pa anyen m ta fè. Ou t al pale ak Valeria pou l pa t vin lakay la. Pandansetan, w al pale a yon moun, mayo retire, Anndan fè cho. Po kapòt atè a. Anndan fè cho. E sa k fè sa? E po kapòt yo? Ou t ap fè blag avè yo pou n te jwe? Genlè Valeria te gentan gon moun ki te vin la ou. Valeria a sèvyèt, ou fè m konnen pou m pran yon sòt ankò. Kòm ou pa vle a vre, w a di Rosie sa w di m yo la. Milova, Milova. Ann al lakay la w rive w a di sista m sa w di m yo la. M pa swete w al di Rosie anyen non. Sa w te wè e pa sa non. Sa m te wè e pa sa. W ap fè peche wi Milova. M ap fè peche. Milova w ap fè peche. E sa k fè w pa t vle avè m nan? Ban m di w, se Valeria wi ki te mete vye ide sa nan tèt mwen pou m te vin konvenk ou pou m te vin avè w. Milova, sa k fè. Li te mete m devan pou l te ka trase chemen pa l. Oke? Milova, tande. Grand sè m ap bourike pou mwen, epitou Valeria menm pran tèt mwen pou l vin fè m fè yon tenten. Kounye a, ou menm ankò, w al loje w ka Valeria, w al kouche avèk Valeria sou Rosie, epi w ap pran pòz bon gason? Ou konnen m fidèl avèk Rosie, Milova. Tande, sa k fè m pa vle avè w, se pa paske m pa renmen w. Ou se yon bèl tifi, men se paske Rosie se sè w. Se sa sèlman wi. M pa swete w di sa non. M pa swete w di Rosie sa, Milova. Sa k pase? Poukisa cheri? Oh! Enben ann ale, ann ale. Pa manyen m, pa manyen m. Gad, gad jan l dous kounya. Èske w ap di sa? Èske w ap di sa? Wi, m ap di Rosie sa. Oh! Ou pa konnen si w di Rosie sa bagay yo ap mal pase? N ap toujou nan diskisyon nan kay la la. Non, Rosie. Ou pa konn Rosie, Rosie aswè a la, Rosie ka rale tout bagay pou l tiye m? Ou pa konn sa? San blag. Rosie pa nan bagay avè w ankò si l ta konnen w nan kouche avèk Valeria. Se paske m konnen tout sa yo, se sa k fè w wè m kouri dèyè w la. Paske sa w wè a ou mal entèprete l. Ah bon? Tande, Milova, kisa pou m fè? Ou mèt di m kisa pou m fè pou ou, di m tout sa w vle m fè. Trè emu lè mwen wè w sou kabann Valeria. Non, m kontan pou ou wi. Ou imajine sa, m trè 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 kontan. Milova, kalme w, Pa manyen m, pa manyen m. Milova, Milova. Pa manyen m. Epi Valeria li menm ankò s on trèt, s on trèt wouch. Li pa trèt, e pa anyen m ta fè. Ou konn sa k vin pase la? Ou konn sa k vin pase la? Jèn tifi k ap leve, ki p ap pran konsèy nan men sè yo, nan men moun k ap leve yo a, keseswa se yon kouzin, keseswa se yon sè, keseswa se yon matant, yon grann, si m te konn ap pran konsèy, sa k rive jodi a pa t ap rive. Pitit fi m, ou konnen m toujou la pou ba w konsèy. Pa manyen m! Sa w genyen, Milova? Pa manyen m. Milova, tande m non. Ou konnen m wè jou anvan w, ou pa konn sa? Se ke mwen toujou la, m ap ba w konsèy. Milova, tanpri, tanpri, Pa manyen m, ban m vag, kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè, Milova? Retire w sou chimen m. Ban m vag. Pa manyen m non. Ba w vag. Tande, ok. Enben, e mwen k fanm ou an, Valeria, an nou konkli, m ta vle gen yon dizon avè w pou m konnen ou p ap di Rosie sa. Se tou. Ki dizon l ye la? Eksplike m. M ta vle pou di m wi, m p ap di Rosie sa. Sa m wè. Ou pa bezwen menm di Rosie si w te wè m ka Valeria. Èske w dakò avè m? M vle w di m wi. Wi a pou bèl figi w oswa? Non, paske ou pa t wè m, ou pa t wè m ap fè anyen. Kisa w vle m ba w kòm echanj? Si w vle lajan, m ap ba w lajan. Lajan sè m ankò. Tout lajan sè m, lajan sè m se pou mwen. Lajan sè m se pou mwen. M pa gen rezon m pral mande w lajan ankò. Men ou konnen Rosie gen yon sòm de kòb li p ap lage nan men w. Mwen menm, m ka. Wi, menm sòm de kòb sa w lage nan men Valeria pou l achte chanm. M pa ba Valeria lajan. Bon, ou wè Valeria. Ou pa wè Valeria yon varye li ye. M pa t ap janm al annafè a Valeria, non. Varye li ye ou annafè ansanm avè l? M pa t ap janm al annafè a Valeria. Tande, Milova. Arèt. Ban m dizon an. Di m ke ou p ap pwomèt mwen ke ou p ap di Rosie sa. Bon, ou konnen m pral reflechi. Ah. Bon, ti bagay, kisa l ye? M pral reflechi. Lè m rive lakay la, lè mwen fas Rosie, m ap gade m wè si m ka di l ou pa, oke? Sa w di la? Sa w di la, Milova? Tanpri, Milova. Woy, sa k pase l la? Depi kilè w te janti avè m konsa? Tande, pale avèk freo. Tande, pale avèk freo. Tande, pale avèk freo. Hey! Bizarre. Milova, silteplè. Ne me touche pas. Merci. Ah, Milova, tande m non. Di m kisa pou m ba ou, di m kisa pou m ofri w pou w kapab di m wi ou p ap di sa. Depi w di m wi ou p ap di sa, m ap kite w ale. E ou pa ka ale kite m. Nou ansanm. Se ou konnen. Nan ansanm? Kote m sot avè w? M sot nan bal avè w, m sot nan dans lwa ansanm avè w. Kote m sot avè w? Ou konnen, ou wè. M te sot avè w? M konnen ou pè krikèt, ou pè sourit. Anndan sa gon pil bagay. Ah bon! Ou konprann? Anndan sa gon pil krikèt, sourit, ravèt, tout bagay sa yo. M te pè ravèt, m te pè mouch. M pa ka kite w ale pou kò w. Epi w te kite m anndan pandan Rosie sòti, m tèlman wè m anndan pou kont mwen, m al ka Valeria, kounye a lè m rive m jwenn ou enstale w sou kabann li, n ap enjoy. E pa enjoy, ou pa t wè m nan anyen, ou pa t wè m nan anyen. Milo. Ok. Lolo. M konprann. M rele Milova, m pa rele Milo, m pa rele Lolo. Lolo m nan. Pa manyen m. Men frè w, M wè w wi, sa k pase la? Men fò w konprann bagay yo wi. W ap wè tout tan sa m fè a Rosie a m pral fiyanse Milova. Fò w konprann. Ah wi. Fò w konprann. Ban m pase. Èske ou pa reflechi byen avèk sa w pral fè a? M ap reflechi lè w sispann rablabla ami. Kote, ki amitye? M te gen yon amitye avè w? M ap, ban m di w yon pawòl, wè, si w wè w kòmanse radote nan tèt mwen toujou jan w wè w kòmanse a. Fò w respekte m Milova. Ou pa ka di m ap radote. Wè kounye a m ka di w sa m vle. M espere ke w konprann. Respè avan tou Milova. Ou radote nan tèt mwen twòp. Arèt. Merci. Milova. Milo. Lolo. Tande cheri, Lolo. Ah, tande, sa k pase la? Milova, tande m, tande m cheri, tande m. Bèl tifi tankou w, ou pa ka, ou pa ka, ou pral mete m anfas ou la kounya. Ah, ou pral anfas mwen, ebyen, ebyen, manje m. Non, se pa sa. Kòm nou menm Ayisyen, nou kwè nan dyab, nou kwè nan tout bagay. Manje m. Tande cheri. Sa k pase la? Kounya si Rosie ap vini jwenn m ap kenbe m konsa, ou konn sa k pral pase? Non, men ou ka pa agrave bagay yo. Just pwomèt mwen. M pa nan pwomèt, m pa nan pwomèt. Nan lavi, se de bagay, depi w pèdi l, ou pèdi l nèt. Se respè avèk diyite. De bagay sa yo, depi w kite yo ale, ou pa gen dwa menm jwenn yo achte ni nan makèt ni nan mache. Ebyen, jounen jodi a, w ap wè Black Free Shop, li pèdi valè l. Li pèdi diyite l anfas Milova akoz yon senp erè ke li fè. Malgre tout efò ke l te fè anfas Milova pou l pa t sedwi, men jounen jodi a, li pèdi diyite l yon lòt fason, Milova vin pa respekte l akoz ke li pèdi diyite a, li pèdi valè a. Men kounya se Milova k ap domine. Ebyen ou menm k ap gade feyton sa, se kounya pral gen bagay. Eske Milova ap di Rosie sa, piske nou konnen Black Freshop genyen pou l al fiyanse, eske Rosie pral mete Black Freshop deyò nan kay la? Ebyen ann swiv avèm konsa, toujou pataje feyton an, pral gen bagay. Abòne, abòne, abòne paske pral gen bagay sou bagay. A bon entendeur, salut!